Lè m fin pale, e sa m ap fè a. Bon, di mwen, konbyen tan ou panse sa ka pran pou tout bagay fin jere? Oh! Bay 8 jou, bagay jere. Koulè va fè nou nan men nou. Nou still la, men manke gon bagay ki fèt men. Ou wè bagay la anvi cho. Anvi two varye. Epi m pa kwè bagay sa ap rive pi lwen ke sa non menm. Bon, m pa konnen, tou mete m konsa mwen menm. M pa di ke l ap rive pi lwen, m tou mete m konsa. Paske nou konn nan ki peyi n ap viv men. Dayè nou wè kòman bagay yo ye. M pral dezyèm pou nèg la mwen menm. Ok, men nou pa ka detwi tout plan nou yo tou non. M pa detwi pyès plan nou. Si tout bagay rete jan pou yo rete, tout plan nou ap egzekite. Men si yo anvi chanje faz sou mwen, mwen se m pa kite chanje faz. Baton p ap kole avè m baz. Baton t ap kole a 1 è di maten, l p ap kole avè m baz. M pa nan baton an non, frè. Non, mwen, se ou k pral konnen. Mwen wè la, m gentan gen jile. M gentan gen, kòman bagay sa rele ankò? Bagay konn mete lè w sou la, lè w tonbe nan dlo, pa nwaye a. M gentan gen tout. M gentan gen bagay pat pou foure nan pye w. Sa vle di, wè la, m gentan gen paspò a. Men bagay mwen gentan prèske fin jere. E gentan gen kòb deja pou tout bagay fèt. Sa vle di m gentan prepare mwen menm. Si tout bagay jan w wè yo, jan w wè yo ye, plan nou genyen pou n rann yo wo grade yo, konprann ti malere k ap viv nan geto yo, paske anpil ladan yo gen fanmi yo nan geto a tou, pou maltrete yo nenpòt jan, sa se plan n genyen yo. Plan pou n pwoteje DJ yo lè yo pral jwe nan yon seri de zòn sible, pou wo grade yo konprann ke nou pa dwe, yo pa dwe ba nou lòd, ni lòt parèy nou pa dwe aji avèk yo mal, tiye yo pou pa panse ke se bandi yo ye yo, paske nòmalman yo gen obligasyon, e si yo pa ale, y ap mouri. Fòk nou konprann sa. Ebyen, tout plan sa nou gen pou nou egzekite an, si tout bagay ale byen, yes, tout ap egzekite. Men depi mwen jwèt la anvi chanje faz, baz, ale. Anyen k ap fè m rete. Ou wè kòman bagay la vini la? M konprann wi. E kòman ou panse nou kapab fè pou n fè yon atak sou baz sa a menm? Monchè, se yon bagay pou n planifye. Men pandan m di sa tou, atak la pa ka fèt. Bon, m pral di kòman. Pou m fè yon bon atak mwen menm, men kòman pou l ye. Team nan dwe rete sèlman team nan. Si team nan pral fè backup, li pral fè misyon, li pral fè l. Backup nou pral fè misyon, nou pral fè l. Men m vin pè entegre, oubyen m vin pè entegre lòt aktè k pral jwe sèn sa. E di lòt polisye parèy nou pral nan misyon sa. Paske anpil fwa gen ladan yo, se yo k konn trayi tou. E di, mwen menm si m gen yon team 10, yon backup 10, la len fè lòt konfyans, len renmen lòt, len ap pwoteje lòt, e nou renmen enstitisyon, n ap travay pou peyi an, la m konnen nou poko janm ay nou pral tèt lòt. N ap frape jan l dwe ye. Men kounye a, lè gen lòt filtrasyon nan mitan nou menm, ay nou pa konn lòt nèg yo kòman y ap fonksyone. Ou konprann? Gen ti bagay fò n planifye. Ban m di w bagay. M rive lwen avan kote m dwe rive, m pa di w nou p ap fè l. Tout sa pa ladan. M ap pale de nou de. Paske pa bliye kòb sa k ap ba nou an, li pa piti. Nou de pa ka annik parèt nou pote boure fè operasyon non, e sa k fè m di w sa. Ebyen, nou pa bezwen tcheke lòt polisye non. Oubyen si pou nou fè. Nou ka tcheke lòt moun pou sa. Nou p ap fè operasyon. Lè nou di nou p ap fè operasyon an, si n ap fè operasyon, se polisye parèy nou pou nou fè. Si n ap tcheke lòt grenn moun nou konnen ki sef ki ka ede nou atake la, nou p ap fè operasyon. Chaje ènmi k ap tann pyèj pou mwen. Rèv yo se pou yo etenn souf mwen. Sa w genyen? Malou. Sa pou fè m? Ann tounen avè m al plimen. Tounen, kòman tounen avè w al plimen lan? M pa avè w ankò non mwen, men fonksyone m ap fonksyone avè w wi. Sa k pase? Oh, pa fè m sa. Ou gen kòb? E mwen k lòm nan, ou genlè bliye sa. M pa sonje kiyès ki lòm nan non, paske m kite l, m kite l nèt. Kite l, ou kite l nèt? Depi w gen kòb ann ale. Ann ale. Tout operasyon fèt de lapolis a bandi. Ou konprann wi? Lè bandi a bandi se atake zòn. Men lè kounye a se lòt sivil nou pran kòm moun onèt, sitwayen pezib nan zòn nan, nou chèche kontak avèk yo pou n atake yo, demantle bagay sa nan zòn nan, yo la nou pa rele l operasyon. E sa k fè m te reponn ou konsa, ou te di kilè nou pral fè yon atak, e di operasyon pa konsa. Nou ka toujou fè sòti an. Jwenn kèk sitwayen pezib, tankou gen de plent ke nou resevwa tou, nou ka pale avèk sitwayen sa yo, chèche konn kiyès yo ye ofon, Si omwen n ka itilize yo pou n atake nèg yo, pou n repouse nèg yo, leve nèg yo nan zòn nan, fè l. Dayè nou ka batay. Enstitisyon an, tout moun konnen nou ka batay. Nou gen dwa pa ka jwenn lòd e materyèl pou n travay, men n ka travay. M konprann wi, men ou konnen nan ka sa nou pa twò bezwen tout baz la non, nou plis bezwen antèt lan. Epi, ou pa wè la ka ret chita la. Ebyen, la n ap mennen yon ankèt, n ap met antèn pou n jwenn dirèkteman rantre misye e sòti misye. Menm si l te 3 4, li p ap domine m non. 3 4 pa ka domine nou paske yo konn kòman y. Pa bliye, nou pran fòmasyon. Nou pa bon menm jan avè w. Se vre nou pa ka reziste avèk volim bal y ap tire sou nou. Pa yo menm ki bal a gogo. Men nou menm tou, fò n veye tou nan atak n ap fè, swa avèk grenn sa n bezwen yo pou n evite kote k gen inosan. Li di lè w tire yon grenn bal la, se pa la sèlman bal la rete. Fò n ka epanye inosan yo tou. Men ban m di w yon bagay, kote nèg sa yo jwenn tout zam sa yo? Se la grande question. Se la grande question. Paske zam m wè nèg yo gen nan men yo, m poko janm wè zam sa yo nan men yo. Men non, ou pa janm konnen tou si se pa de zam ki vini pou nou, ke yo grade yo vann yo. Sa koz nou toujou an feblès. Sa nou pa an feblès non. Moun wè ke nou fèb poutan manti pa fèb nou fèb vre se wo eta majò yo pran nou. Pafwa yo gen dwa voye w nan yon misyon, ou rive nan misyon an, w ap byen entegre, w ap byen antre anndan misyon an epi o kou de wout yo rele w yo di w misyon an anile. La ou pa gen lechwa ou oblije tounen lakay ou. Èske w konprann sa k pral pase kounye a? Tout pèp la pral di ke nou enpwisan. E pa fòt nou, e pa nou ki enpwisan vrèman. Nou konprann? Konprann wi. Ebyen nan ka sa a, bandi yo pa pou kont yo non. Ou panse si bandi yo te pou kont yo, yo t ap ka renye toujou? E andeyò, menm si yo ta toujou la, ou panse tou si wo eta majò yo oubyen leta an se ki konsène gouvènans lan ta mete ansanm, paske nòmalman m santi si yo menm tou yo pa t kontribye avèk yo, gen travay nou t ap ka fè, nou t ap ka libere pèp lan. E poukisa se nou menm yo voye al mouri, yo pa ale pou kont yo? Yo pa, tande, se mouri yo voye n al mouri, paske yo prale. Anvan nou rive, yo gentan di yo n ap rive. Pou yo pa retann nou. Se la m di w, si jwèt la ta chanje faz, ke m varye m ale. Men si jwèt la ret jan l ye an, n ap aplike prensip ke nou gen, misyon ke nou gen pou n aplike yo, pou n sove pèp la. Men sinon, sorry, pa gen mouri è boula konsa. M konprann. Konprann? Antouka, kòm ou di m kote m ye lè w kanpe, m ap just bay patnè a dosye w lan. E lè w rantre fò w jan voye premye paj paspò w la ban mwen, pou m ka voye bay misye, pou l ka jere bagay yo. Pa gen pwoblèm. N ap fè tout bagay met la epi apre sa, si bagay yo chanje fas nou varye. Ou dakò wi? Alèz wi Alpha. Pa gen chalè non. Ebyen, lè a fin varye la, fò n antre. M pral chanje inifòm m ka lakay mwen. Kòm dezyèm gwoup la pral vin la li menm. Ok? Ebyen ann varye non.